jou ankò nou gen avè nou Steve Casamajor, e nou konnen ke se youn nan pi gwo aktè nan fim Remò, li fè 1, li fè 2. Aktyèlman nou konnen ke Remò 3 ap choute aktyèlman la ke Smith Casamajor, di nou kisa w panse de Remò 3 ki gen pou sòti a. Bon, Remò 3, antan ke direktè fim sa, mwen gen yon aktris ladan li nan Remò 3, se merveilleux. E kote ke Sheila Pierre ki jwe Remò 1, ki jwe Remò 2, lè m ap gade li mwen menm nan Remò sa k pral soti a, m di w tèt frèt, m di w respè. Pou tout moun k ap tann fim Remò 3 sa, yo te mèt rete tann, y ap jwenn. E m kwè Remò 3 sa, kòm mwen di nou dezobeyisans nou wè a, m pa fè manti lè m ap fè dyòlè. Lè m di yon bagay, sa m fè a, m fè l serye. Men dezobeyisan e Remò 3 k pral soti la, m di nou mezanmi, lapè nan tèt, kòm nou nan choutaj kounya la, m p ap ka ban nou anpil detay ladan li. Men rete tann sekous Remò 3, m di w se mèveye, sa k pral soti la, se lapè nan tèt. Mwen menm pou kont mwen, mwen pè. Ok, mi parèt ke m tande ke gen Remò 3 gen pou l sòti. Èske w ap jwe nan Remò 3 oubyen w p ap jwe? Remò 3, m pa janm di m p ap jwe Remò 3 paske m pa janm di m p ap jwe paske yo poko rele m tou. Paske n ap tann. N ap tann pou Remò 3 paske yo poko rele nou paske nou tande menm jan avè moun yo di Remò 3 pral soti byento, mwen menm m poko, yo poko rele m pou Remò 3. Oh, si m byen konprann, yo poko janm kontakte w? Non, yo poko janm kontakte m pou Remò 3, e sa k fè m pa ka di m p ap jwe Remò 3, m pa konnen tou.